Salut tout moun, donk n ap fè live sa jis pou ke nou kapab anonse n ap genyen nan emisyon an demen jedi a, pwofesè Gracien Jean. Donk pwofesè Gracien Jean se li menm ki se yon pwofesè de politik. Donk sa ki ap di sou rezo sosyal yo kòm rechèch, se ke li se yon Haitian political scientist. Donk, nou pa tande political scientist yo twòp, e sa k fè w wè nou oblije la e pale avèk yon Haitian political scientist. Sa vle di se yon nèg ki etidye lasyans, k ap travay sou lasyans. Donk, nou vrèman kontan dèske nou pral gen emisyon ansanm avèk nou. Nou pral pale sou sitiyasyon politik peyi a, e kisa l panse, e sitou, misye se yon nèg ki ekri anpil liv, l ap pale de imanokrasi. Donk, tout sa yo pral sijè twal de fon de emisyon k ap fèt jedi ki genyen, k ap vin la jedi 6 jen 2024. Donk, n ap di deja, pwofesè Gracien, n ap kontan resevwa ou. Donk, nou fè videyo sa, nou fè live sa, pou ke nou kapab anonse tout moun, n ap gen yon gwo moun e nan kay lan jedi pwochen. Donk, nou vrèman eksite. N ap envite w mache ak kaye w, mache avèk plim ou, e sitou sou rezo sosyal yo, misye fenk la soti nan emisyon Le Point ansanm avèk Wendell Theodore. N ap envite w ale sou paj YouTube, ale sou paj Facebook ki pwofesè Gracien, kote ke w ap pran anpil foto, anpil analiz ke l fè. Donk nou tande anpil politisyen, anpil jounalis k ap pale, men la nou bezwen tande yon politico scientist. Sa vle di, se yon moun ki etidye politik la, ki konprann politik la, ki gade politik la o nivo de la syans. Se pa nèg k ap fè kòmantè, nèg k ap fè zen, nèg k ap fè bagay, men se yon moun ki reflechi, yon entèlektyèl k ap pwodui sou kesyon de politik nan peyi Dayiti. Donk, ankò yon lòt fwa, jedi k ap 6 jen 2024, n ap envite tout moun branche emisyon 4 je kontre sou radyo Olivier avèk Jerry Dumas.